Serge, ki mirak madanm ou pa vin chèche w? Ah, e pa vini, pa vini, non m pa di l sa. E m vle fè l yon sipriz. M ka wè sa vrèman. Gade w pote bèl flè pou li. Se bèl bagay. Oh wi, ou konnen lè nèg e jènjan yo ye, papa. Fò w pwouve, fò w pwouve jènjan. Bon bagay, w ap byen aji la. Wi, non, m konnen m ap byen pase la. That's nice. M konnen se mwen k pou di w sa, flè sa pral fè m pase. Pral byen pase. Oh wi. Men n ap pale, n ap pale, pa gen pwoblèm. Ok. E mèsi wi la madam. Bye Serge, n ap pale. Salye madanm ou pou mwen tanpri. Serge pote flè pou madanm li e mwen menm kote pa m? Sa s on flè Serge pote la? Sa l ye? Flè atifisyèl. E pa de diskisyon m fè avè l non pou l pran yon bon flè. Pou wè se sa l pran. Bon w ap fè diskisyon avè l pou l pran yon bon flè ou menm ou pa menm pote yon move. Bon, chak moun bay lanmou nan jan yo konnen. Misye fè jès flè, e mwen m pral fè lòt jès pa m. E sa k fè w vin avèk de men w konsa, ou pa pote anyen? Wè, pandan w ap kriye pou flè a, kanpe devan nenpòt machann flè m bay w a flè. Ou mèt jès kanpe devan yon machann flè, m ap chaje w a flè. Non, mèsi. Wi, nou pa gen pwoblèm non blòdè. Men yon sèl bagay m ap di w, pa bliye sa ap koute w anpil kòb men. Kòm m di w sa deja, ou konnen. M ap fè yon ti ranje flè avan m antre. Yon si bèl flè konsa. Pou a Mimi ap di m wi l pa bon. Oh! M pa dwe pale fò pou l pa tande. M ap pran nou pa. Gen sa. M pa konnen. Oh my God, baby, se ou menm ki te nan pòt la? M pa konnen si se ou. Ou gen flè. Wi, men flè m pote pou ou. Ou pa di m si w ap vini. M te just vle fè w, bon, m te vle fè w sipriz, cheri. Konnen m pa renmen sipriz. Mwen menm pote valiz mwen. La madam, m ap eseye di w tanpri. Oh, ou gen konpayi? Cheri, kiyès sa? Se Doktè James. Ou sonje m te di w konsa m te gon kranp, m pa t ka dòmi ansanm avè l? Sa w genyen? Oh, on kranp wi m genyen. Se bagay ki ka fè pye a rete rèd wi. Oh, aww! Se li menm ki te ede m, paske m pa t ka dòmi. Oh, monchè, mèsi anpil wi, dòk. Paske kranp sa te sòti pou l te tiye madanm mwen. M byen kontan ke w te ede l. Mèsi anpil. Ok. Ebyen, m p ap rete non, m ale yon fwa wi, so. Non, dòk, ou poko ka ale non, men mwen m bezwen w konnen mwen menm, m se yon truck driver. Se di m fè interstate. M toujou gen yon kranp ki sòti depi nan bò dèyè m la, epi k ap desann bò janm mwen. Ou vle m desann pantalon m pou w ka ede m menm jan w te ede madanm mwen an tou? Oh non, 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 mesye Serge, ou pa bezwen desann pantalon w. W ap vin nan ofis mwen pito epi n ap ka chita nou annik pale de sa. Ou konprann? Oh, ok. Rezon k fè m la, se paske madanm ou m konnen l ap soufri anpil, epi medikaman m òde pou li an, l ap pran ti tan pou l vini. M di, ah, difèt ke m te gen kèk grenn kite m tou annik pote yo pou li. Ou konprann? Oh, ok, mèsi. Men, cheri, eskize m wi. Wi dòk, sa m t ap di w, ou konnen nèg fè lontan deyò, m pa konn si w ta gen yon ti bagay ou ta ban mwen, ou konprann, ki pou ta fè nèg pi djanm, si w ka refere m yon bagay la, nèg ta pran, paske aswè a fò m mache sou li wi. Nèg fè yon bon tan deyò, ou konprann, aswè a la fò m satisfè madanm nan. Sa m ka fè pou ou, m pa gen nan pòch mwen kounye a non, men m panse m ka preskri w li, ou konprann? Nou pa gen pwoblèm. Epi, mezanmi, ok. Ok, nou mèt bay madam nan li. Ou mèt bay madam nan li? Wi, nou pran tout bagay. Oh, epi ok, men li la madam. Mèsi, mèsi anpil. Wi, la ma chérie mwen. Se yon ti bagay cheri, ou konnen. Ebyen, m p ap rete non, mesye Serge, epi ou menm madam, tanpri pran medikaman yo, ou konprann? Ebyen, m kontan rekonèt ou wi, dòk. Mwen menm tou. Ebyen, ok, n ap pran ankò paske m ap vini pou dèyè jarèt la. Paske m bezwen djanm. Ok, à la prochaine. Ok, ebyen, ok, bye bye. Ebyen, ok. Ok. Wi, boubou. Ah, cheri, lè m di w sa, pou aswè a, boubou. Ah, kabann te ka kraze. Paske m ap manyen w fò. Moun w ap viv la, l ap mouri pou yon lòt. Bon, cheri, fòk m ale wi. Oh, bonè konsa? Kòman bonè konsa, Jojo? Sou pwoblèm nenpòt 3 ou 4 fwa ou fè m annik bagay yèswa. Lè fini, bon, m eseye di w yon bagay, nèg sa yo, ou pa janm konnen ki gwo lwa yo sèvi, ou pa wè lwa sa l reveye l epi l fè l kenbe m anndan la. M p ap kite sa rive m, cheri. Oh, ou fè m sote wi. Oh, cheri, m pa ret la m w ap benyen, se ke m konnen gen kote men w p ap ka rive, m vini pou m vin foubi do w pou ou, chouchou. Se do m ou vin foubi oubyen se mwen menm? Waww! Oh, se sa k pase m la? M genlè dòmi nèt mesye m oh gad mwen menm ki te pare mwen sak rive m la mesye m genlè pa fè anyen a madanm nan non. Good morning. Good morning. Kòman w ye? Bagay yo pat bon pou mwen yè swa. Paske yè swa ou m vini ou kite m dòmi fè tout nwit la ap dòmi nèt ou pa leve m e mwen m kite byen prepare m pou ou. Oh, ou pa bezwen enkyete w, m te degaje m yè swa ase byen. Ou te degaje w, men kòman sa m t ap dòmi wi. M wè dòmi al ansanm avè w, so ou kouche, ou dòmi al avè w, men men m degaje m pran afè m afè pou mwen, e pa pou mwen. Ala bagay lè yon nèg gen bon fanm. Menm si m ap dòmi, li pran afè l kanmenm, paske l renmen nonm ni. Oh, sa fè m plezi pou ou wè bag la m te di w m ap ba ou l kanmenm. E ou vle m di w, ou wè yèswa e ou pran l, ou wè aswè a, m ap ba ou ni sa yèswa a, ni sa aswè a. Ou sure? M fè w konfyans wi. Aswè ou wè a, M ap sekwe anndan w. Thank you. Mezanmi kòman m ta fè pa ba w bag la cheri. Banm rele manmzèl non m konn kòman l leve maten an la. Kiyès sa? Doktè James, li jis ap tcheke sou mwen. Ah Bon sa e patnè mwen, misye zanmi m li, ou mèt reponn li, reponn li. Epi lè w fin reponn li, di l m vle pale avè l. Hello? Madan James. Wi, mwen byen wi, Doktè James. Oh, li bò kote w? Ok, m konprann, m konprann. Kòman e madam mesye a? Mari m la, li vle pale ansanm avè w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, pase m mesye a. Hello? Hey, mesye Serge, kòman w ye papa? Ah monchè, m pa ba w manti papa. Yèswa nèg fon bon travay. Oh grenn nan te travay. Non monchè ou pa bezwen remèsye m Sèj monchè. Pwoblèm yon gason se pou tout gason monchè. Lè m di w sa yèswa sa m konnen m fè e madanm nan pase yèswa. Li te rive nan yon pwen se li k di m li pa vle ankò. Non m konnen l, m konnen l t ap ba w sèvis. M konn sa, m konn sa. Monchè fò n wè pi souvan wi. Nenpòt lè m ap vin tcheke w pou n bwè ti tafya nou, ou konprann? Ebyen ok pa gen pwoblèm. Ou vle pale a madanm nan? Ebyen oh ok, ebyen ok. Cheri di l ap rele w ankò. Bon mesye, kounye a lavi menm mesye pou valè travay m travay fanm sa pou misye pa pè l ap a men tou pran kredi pa m lan. E mwen nwit m pèdi a la, sa m fè a nwit la la, e pa misye pran kredi m nan menm, oh l ba fanm lan règ. James, sa w ap fè a pa bon non mesye.